E diri KPK sa se yon bon diri ki sou mache a. E diri sa tèlman bon, notre jou n ap travay la yo pote diri sa ba nou. Monchè m pap ba w manti frè pa m, diri sa bon anpil anpil. Donk yo pote diri a ban nou, yo pote diri kri oubyen diri kuit? Diri kuit. Diri a vrèman bon, diri KPK sa, bon diri peyi. M pa konnen si tout dyaspora gentan kòmsi patisipe nan diri sa. E m ta swete yo pou yo patisipe nan diri sa paske si se pa dyaspora yo nou pa gen kanal la. E si se pa Bsap yo tou nou pa gen kanal la. Lè w di dyaspora fò w di Bsap tou. Paske se yo ki te kanpe ki fè nou gen kanal la la jounen jodi a la. E nou wè jounen jodi a, pa genyen chantye, si nou gade, nou wè men materyèl yo la, nou pa wè materyèl yo la, nou pa wè kenn moun. Nou pa wè kenn moun jounen jodi a sou chantye a, sa k pase ki fè jodi a pa gen travay? Bon, travay ki fè pa gen travay, jis nou t ap fè bout gavyon sa ki te tonbe a, jis nou fini ansanm avè l. Bon, yo gen pwojè la pou yo kontinye la bò bit ki kraze a la. Se sa k fè pa gen kòmsi travay. Paske yo gen pwojè pou li la pou yo kontinye l. Pou yo fin rive kote ki kraze a, kote ki manje a. Imajine w si yo pa kontinye l, rès gavyon sa, menm jan l te tonbe a, masak ap tounen kraze l ankò. Paske li pa gen sipò. Si l te gen sipò, l pa t ap tonbe. E sa ki koz pa gen sipò? Sa k pase? Èske se mank de materyèl oubyen sa k pase? Non, e mank de sipò a, sa vle di la li pa gen kòmsi ranblè dèyè l. Si l te gen ranblè dèyè l, li pa t ap tonbe. Se sa k fè yo mande pou yo kontinye l e rive bò kote w wè ki kraze a la, a vle di la pou yo ka mete ranblè dèyè l. Sa vle di bò kote ki kraze a, y ap mete ranblè avan yo kontinye mete gabion. Yas. A vle di la, pandan nou t ap fè sa la, nou te pale. Bon, e m panse ke lè nou t ap fè la, nou te pale, tout dyaspora te tande, e pèp la te tande tou. Paske lè nou te vin mande pou pèl la la, e fòk nou gen materyèl tou, lè nou pale de materyèl, fòk nou gen kamyon tou ki pou pot ranblè yo, pou nou vide dèyè do gavyon an. A vle di lè dlo a retounen desann ankò, jis pou gavyon an ka jwenn ranblè pou ki kenbe menm ke dlo a te gwo nèg, li p ap janm ka lage l atè. Sa vle di se travay sa ki te manke ki fè masak ta va lage premye travay la atè. Wi, se sa ki te manke, paske si te gen gavyon, si te gen ranblè dèyè l, li pa t ap tonbe. Avèk tou yo mande pou yo fè l kontinye. Apre sa, bout tèt ke w ap gade a tou ki panche a, fòk yo remanye l, paske lè dlo a desann, e dlo a gentan fè wout pa dèyè. Si l gentan foure pa dèyè a, bout tèt la ap tonbe. Paske la, imajine w, paske lè dlo sa desann, li se yon gwo dlo. E pa yon ti dlo piti li ye. Paske w wè lè l te desann, si l te gen sipò l pa t ap tonbe. E sa ki koz pa gen sipò? Sa k pase? Èske se mank de materyèl oubyen sa k pase? Non, e mank de sipò a, sa vle di la li pa gen kòmsi ranblè dèyè l. Si te gen ranblè dèyè l, li pa t ap tonbe. Se sa k fè yo mande pou yo kontinye l e rive bò kote w wè ki kraze a la, a vle di la pou yo ka mete ranblè dèyè l. Sa vle di bò kote ki kraze a, y ap mete ranblè avan yo kontinye mete gabion. Yas. A vle di la, pandan nou t ap fè sa la, nou te pale. Bon, e m panse ke lè nou t ap fè la, nou te pale, tout dyaspora te tande, e pèp la te tande tou. Paske lè nou te vin mande pou pèl la la, e fòk nou gen materyèl tou, lè nou pale de materyèl, fòk nou gen kamyon tou ki pou pot ranblè yo, pou nou vide dèyè do gavyon an. A vle di lè dlo a retounen desann ankò, jis pou gavyon an ka jwenn ranblè pou ki kenbe menm ke dlo a te gwo nèg, li p ap janm ka lage l atè. Sa vle di se travay sa ki te manke ki fè masak ta va lage premye travay la atè. Wi, se sa ki te manke, paske si te gen gavyon, si te gen ranblè dèyè l, li pa t ap tonbe. Avèk tou yo mande pou yo fè l kontinye. Apre sa, bout tèt ke w ap gade a tou ki panche a, fòk yo remanye l, paske lè dlo a desann, e dlo a gentan fè wout pa dèyè. Si l gentan foure pa dèyè a, bout tèt la ap tonbe. Paske la, imajine w, paske lè dlo sa desann, li se yon gwo dlo. E pa yon ti dlo piti li ye. Paske ou wè lè l te desann premye fwa a, li inode tout zòn nan nèt. Manman pitit kenbe pitit nan men. Paske lè dlo sa desann se yon gwo dlo li ye. Paske sa k fè yo mande pou yo kontinye tèt sa kote ou wè moun yo ap lave a la. Pou yo kontinye rive bò kote ou wè ti baraj la ye a, tèt sa la pou yo kontinye frape nan vit la la pou dlo a pa chante pa dèyè. Sa vle di, daprè ou menm, se travay sa ki pou fèt, jis pou evite yon lòt dega, yon lòt katastwòf. Wi, depi travay la ap fèt la, m pa kwè jan ke li te pase a, m pa kwè l ap pase konsa, paske li p ap ka fè dega sa. Paske imajine w, si travay sa te fèt, dlo a pa t ap janm jwenn kote kòmsi pou l kraze, pou l pase. Se paske l pa t fin fèt. Men m panse ke menm jan y ap panse pou yo fini nan, m panse pou yo toujou panse pou yo fini l. Paske si yo pa fini, l ap toujou fè menm dega. Men ou menm, daprè ou menm, depi gen materyèl pou travay, ou pa gen pwoblèm, w ap bay sèvis ou? Wi, m ap bay sèvis mwen, ou pa avanse konsa l te ye. Se konsa l te ye, w ap travay la, se volonte l te ye, jiskaske l fini. Bon, mwen menm, lè m t ap travay pou volonte, apre sa l vin vire, dyaspora te vin voye patisipasyon pa yo. Apre, dyaspora te di fò tout moun k ap travay, lè yo fin travay, fò yo ka jwenn ti algo pou yo lave rad sou kò yo, e yo gen madanm, yo gen pitit. Paske lè madanm yo wè yo soti, yo fè jounen deyò, yo fè semèn deyò, yo pa ka antre a yon goud. Tèt, kòmsi tèt fi a ba yo pwoblèm. Imajine yo konnen y ap travay. Apre sa, dyaspora te vin vire l. Yo di tout moun k ap travay fò yo touche nòmalman, fò tout moun k ap travay tout pou yo manje. Ou se moun vil Wanament menm oubyen? Non, m pa moun vil Wanament menm non, paske mwen menm, m se nèg e fyète nou. E depi jou m kite lakay mwen, se sou kanal la m vini antanke travayè kanal la. E sou kanal la m travay tou. W ap gade kanal la, dlo sa w wè nou pran la, se dlo sa k ale nan plenn Maribawo a k ap fè diri KPK. Li rive Ferye k ap fè diri Djakito. E diri KPK sa se yon bon diri ki sou mache a. E diri sa tèlman bon, lòtrejou n ap travay la yo pote diri sa ba nou. Monchè m p ap ba w manti frè pa m, diri sa bon anpil anpil. Lòt yo pote diri a ba nou, yo pote diri kri oubyen diri kuit? Diri kuit. Diri a vrèman bon, diri KPK sa, bon diri peyi. M pa konnen e si tout dyaspora gentan kòmsi patisipe nan diri sa. E m ta swete yo pou yo patisipe nan diri sa paske si se pa dyaspora yo nou pa gen kanal la. E si se pa Bsap yo tou nou pa gen kanal la. Lè w di dyaspora fò w di Bsap tou. Paske se yo ki te kanpe ki fè nou gen kanal la la jounen jodi a la. E nou wè jounen jodi a, pa genyen chantye, si nou gade, nou wè men materyèl yo la, nou pa wè materyèl yo la, nou pa wè kenn moun. Nou pa wè kenn moun jounen jodi a sou chantye a, sa k pase ki fè jodi a pa gen travay? Bon, travay ki fè pa gen travay, jis nou t ap fè bout gavyon sa ki te tonbe a, jis nou fini ansanm avè l. Bon, yo gen pwojè la pou yo kontinye la bò bit ki kraze a la. Se sa k fè pa gen kòmsi travay. Espas pou wè, espas kraze, nou pale de espas Volontè a. Paske yo gen pwojè pou li la pou yo kontinye l. Pou yo fin rive kote ki kraze a, kote ki manje a. Imajine w si yo pa kontinye l, rès gavyon sa, menm jan l te tonbe a, masak ap tounen kraze l ankò. Paske li pa gen sipò. Si l te gen sipò, l pa t ap tonbe. E sa ki koz pa gen sipò? Sa k pase? Èske se mank de materyèl oubyen sa k pase? Non, e mank de sipò a, sa vle di la li pa gen kòmsi ranblè dèyè l. Si l te gen ranblè dèyè l, li pa t ap tonbe. Se sa k fè yo mande pou yo kontinye l e rive bò kote w wè ki kraze a la, a vle di la pou yo ta mete ranblè dèyè l. Sa vle di bò kote ki kraze a, y ap mete ranblè avan yo kontinye mete gabyon. Yas. A vle di la, pandan nou t ap fè sa la, nou te pale. Bon, e m panse ke lè nou t ap fè la, nou te pale, tout dyaspora te tande, e pèp la te tande tou. Paske lè nou te vin mande pou pèl la la, e fòk nou gen materyèl tou, lè nou pale de materyèl, fòk nou gen kamyon tou ki pou pot ranblè yo, pou nou vide dèyè do gavyon an. Sa vle di lè dlo a retounen desann ankò, jis pou gravyon an ka jwenn ranblè pou ki kenbe menm ke dlo a te gwo nèg li p ap janm ka lage l atè. Sa vle di se travay sa ki te manke ki fè masak ta va lage premye travay la atè. Wi, se sa ki te manke, paske si te gen gravyon, si te gen ranblè dèyè l, li pa t ap tonbe. Avèk tou yo mande pou yo fè l kon fè menm dega. Men ou menm, daprè ou menm, depi gen materyèl pou travay, ou pa gen pwoblèm, w ap bay sèvis ou? Wi, m ap bay sèvis mwen, ou pa avanse konsa l te ye. Se konsa l te ye, w ap travay la, se volonte l te ye, jiskaske l fini. Bon, mwen menm, lè m t ap travay pou volonte, apre sa l vin vire, dyaspora te vin voye patisipasyon pa yo. Apre, dyaspora te di fò tout moun k ap travay, lè yo fin travay, fò yo ka jwenn ti algo pou yo lave rad sou kò yo, e yo gen madanm, yo gen pitit. Paske lè madanm yo wè yo soti, yo fè jounen deyò, yo fè semèn deyò, yo pa ka antre a yon goud. Tèt, kòmsi tèt fi a ba yo pwoblèm. Imajine w yo konnen y ap travay. Apre sa, dyaspora te vin vire l. Yo di tout moun k ap travay fò yo touche nòmalman, fò tout moun k ap travay tout pou yo manje. Ou se moun vil Wanament menm oubyen? Non, m pa moun vil Wanament menm non, paske mwen menm, m se nèg Pòtoprens. Men, lè m di w sa, m soti Pòtoprens, men m te Sendomeng, yo depòte m nan epòk yo te depòte m nan. Se menm epòk sa kanal la t ap fèt. Men m se, m gen, m plen fanmi m Wanament, Okap, Pò Mago. Sa vle di la manman m se moun Pò Mago. Tout fanmi m se Okap, se Wanament. Sa di pandan yo te depòte w la, ou rantre Wanament, epi w tande gen kanal k ap fèt, ou vin bay sèvis ou sou kanal la. Sa vle di la m tou antre sou kanal la, m vin travay kif kif, jiskaske l fini, e li fini e m toujou sou kanal la, m toujou ap bay sèvis mwen sou kanal la. Otan de fwa gen travay, ou dispoze, disponib pou bay sèvis ou? Wi, toutotan gen travay, m ap travay. M son ti jèn mwen, m gen renmen travay. E m son ti jèn tou, e jan w ap gade la la, m son ti jèn ki gen pwofesyon mwen, m son chofè. Lè m di w chofè a, m son chofè machin. Pandan w te Sendomeng, ki travay ou te konn fè? Paske w di w son depòte, ou t ap viv Sendomeng. Non, lè m te Sendomeng, m te konn ap fè travay mason. Mason m te konn ap fè. Sa vle di la, lè m di w mason an, sa vle di la, brase mòtye a vini baton, ferayè a vini baton. Se sa m te konn ap fè. Men ou t ap viv nan peyi Abinader la san papye, kòman yo fè depòte w? Bon, ou te mèt te gen papye, y ap depòte w, paske misye di w li menm, se Ayisyen, li pa negosye avèk Ayisyen menm. Bon, kounye a wè l bloke viza, afè paspò a l bloke l. Lè yo t ap viv san papye yo depòte w. Men èske w panse jan de travay sa yo Luis Abinader ap fè a, se pou le bien-être du pays oubyen se son san mechanste ki nan san l? Bon, sa l ap fè a la, m pa di yon mechanste non. Paske sa l ap fè a li bon pou nou tou. Paske tout bòs ou wè k pase nan kanal la la, se tout te Sendomeng. Ala, lè kanal la t ap fèt, li te di nou pa t gen bòs ki te pou fè kanal la. Imajine w tout bòs sa yo se Sendomeng yo te ye. Mwen menm ki te bay kouraj mwen an la se Sendomeng mwen te ye. Jounen jodi a la kounye a la l pran m li voye m Ayiti, m bon m se yon fyète, bon m nan peyi m m p ap kouri pou chèf. M anba drapo m fè sa m vle, m antre lè m vle, m sòti lè m vle. Bon sa l fè a la, li bon pou nou yon kote. Si Luis Abinader t ap ankadre Ayisyen sa yo, nou pa t ap gen Ayisyen nan peyi nou pou ta travay. Menm ke nou ta gen yon ti travay e konstriksyon kòmsi ki ta pou fèt, nou pa t ap jwenn moun ki ta pou fè l. Paske tout t ap rete Sendomeng. Sa vle di depòtasyon an soti yon o benefis. Bon sa l fè a la, li bon pou nou yon kote. Si Luis Abinader t ap ankadre Ayisyen sa yo, nou pa t ap gen Ayisyen nan peyi nou pou ta travay. Menm ke nou ta gen yon ti travay e konstriksyon kòmsi ki ta pou fèt, nou pa t ap jwenn moun ki ta pou fè l. Paske tout t ap rete Sendomeng. Sa vle di depòtasyon an soti yon o benefis pou peyi Dayiti. Wi, li soti yon benefis. Bon, imajine w la, gade. Bon, jaden Bwa Kale a ki t ap fèt la, tout nèg ki t ap travay ladan yo se depòte yo te ye. E nèg sa yo di yo ka travay byen. Te gen yon jaden Bwa Kale tou? Wi, jaden Bwa Kale a. Se ki zòn ki. Jaden Bwa Kale sa a, bon, yo jis kanpe jaden an. E poutèt, ou konnen nou menm depi nou gen dlo sa n ap fè manje, kè vwazen an p ap kontan. Paske ou konnen depi nou gen manje, manje l p ap vann. L oblije, bon, yon ti kòb anba m, yon ti algo anba, l oblije voye kraze jaden an. Bon, nou menm nou te prè pou n te fè, pou n te plen tout tè sa manje. Paske nou menm nou ka travay, se nan peyi nou nou ye. Men si peyi nou te gen leta, jaden sa pa t ap kanpe. M panse ke leta sa li wè nou se yon pakèt ti jèn ki ka travay. M panse ke jaden sa, se plis ankourajman l t ap ba nou. Paske li wè ki mizè n ap pase la Repiblik Dominiken. Daprè jan w pale, w di jaden an te kòmanse, aprè ta sanble genyen e repiblik vwazen an ki genyen moun ki enfiltre an mitan nou pou kraze jaden an. Ou santi ke pandan nou ap travay la genyen trèt pami nou? Non, se pa kòmsi imigran ki kraze jaden an. Ou konnen nou pa gen leta. Si nou te gen leta, jaden sa k t ap fèt la, gen anpil moun ki te kontan jaden an tou. Gen anpil moun la ki te vin bay sipò yo. Gen anpil depòte tou avèk dyaspora yo ki te bay sipò yo. Dyaspora yo te kontan jaden an. Men malerezman, bon dyaspora te tèlman kontan jaden an, lè yo vin kanpe jaden an, dyaspora retounen rele nèg sa yo, dyaspora retcheke yon lòt tè pou nèg sa yo, pou nèg yo al fè jaden yon lòt kote. Paske dyaspora vin wè bon, si nou te gen yon leta nan peyi nou an, se pa sa ke n ap fè a la pou yo ta vin kanpe la. Men kòman nou konsidere dyaspora aprè tout travay ke y ap fè? Paske tout moun nou pale avèk yo, yo pa janm pa pale de dyaspora. Dyaspora toujou an evidans. Yo di w se dyaspora, se gras a yo ki fè w gen kanal. Se gras a yo ki fè w fè jaden. Se gras a yo lè yo sou kanal la, yo ka jwenn lamanjay. Sa montre ke tout sipò yo, tout sa ki fèt nan kanal la, yo sou dyaspora. Kisa, kòman nou konsidere sa? Bon, dyaspora yo, si nou te gen yon leta, nou t ap di mèsi pou bon leta nou gen nan peyi nou an, leta ap ba nou bon travay. Travay n ap fè a la, se leta k pou ta dwe ba nou l, se pa dyaspora. Kanal sa k kanpe a la, se dyaspora k ba nou l. Se sa k fè, tout sa n ap fè, nou mèt di mèsi dyaspora. N ap fè ti liy gavyon sa, nou pa manje maten, nou pa manje aprè midi. Si fanm nan pa t gen kòb nan men l, nou pa t ap manje. Se dyaspora yo ki fè yon transfè pou nou. Li di bon, nèg sa yo pa kab travay pou yo pa manje. Li voye yon 200 dola ameriken. Li di nou pataje, peye manje nou manje. Nou panse si nou te gen yon leta, se mèsi dyaspora nou t ap di. Nou pa t ap janm di mèsi dyaspora. Nou t ap di mèsi leta, mèsi peyi nou an. Nou oblije di mèsi dyaspora paske tout sa n ap fè se dyaspora k sipòte nou. Nou pale de jaden. Yo t ap travay san dekourajman paske yo di w Sendomeng pa bay Ayisyen ankourajman pou ale dèyè sa ankò. Bon mwen menm w ap gade la, mwen menm te gen pwojè pou m ta ale. Bon mwen menm mwen rete nèt. Pou ale an Repiblik Dominikèn ankò? Wi. Paske mwen rete nèt. Tout sa m ap fè la, m toujou jwenn sipò dyaspora. Toujou sipòte m. Yo toujou mande m nimewo. Sa di se gras a dyaspora ki fè w pa retounen? Wi, se dyaspora ki fè m pa retounen. Paske m gen dwa ap travay la, m fè yon entèvyou la, fason ke m pale, dyaspora tande jan m pale a, bon. Yo gen dwa di, bon, mesye ki t ap pale a, ban m ba w 100 dola pou li. Ban m ba w 50 dola. Gen konn ba w 200 dola. Bon, lè l vole, w pa ka pa di mèsi. Ok. Aprè e jaden an fin kraze, ou di dyaspora te achte lòt tè pou nou te fè lòt jaden. Yo te voye kòb pou achte tè pou fè lòt jaden, se sa? Wi. Sa di trè pwochènman n ap rebalanse jaden yo? Wi, n ap rebalanse, men pa sou tè sa, paske ou konnen tè sa nou menm nou pa ka fè anyen sou li. Tè sa nou pa ka fè anyen, paske depi nou ta met pye nou sou tè sa, bon, so y ap arete nou. Ou wè m di w lan? Y ap arete nou. Sa k pase? Èske tè a se te tè yon tè prive oubyen sa k koz? Bon, tè a se yon tè prive, so, bon, ou konnen. Gon bagay ki di w nou pa, pòt bwa pa ka goumen a pòt fè. Paske tout lè misye t ap fè jaden an, yo pale, yo di tè sa se pou yon tè ki li ka moute sou li konsa konsa. Paske misye te wè kòmsi pou peyi a se pou l bay ti jèn travay, antanke Bwa Kale. Paske li di w tout ti jèn sa yo k ap kenbe zam yo, se paske peyi a pa gen travay. Li chache yon mwayen, li chache yon fason, li mete travay pou ti jèn ka travay. Vrèman vre, gen anpil ti jèn la ki t ap travay ansanm avè yo. Menm ke yo pa touche jan pou touche, men yo jwenn yon ofis pou yo fè. Ke w ap mache, ke w ap mache tout lasent jounen maten, midi, swa, si w jwenn yon travay pou fè, moun p ap gade anba w. Mwen menm lè w ap gade la, sa k fè m sou kanal la chak jou, se pa ofis m pa gen pou m fè. Men m gen anpil tan sou kanal la. Imajine w m te Sendomeng, pèmi m pèdi Sendomeng, kat elektoral mwen pèdi Sendomeng, nan kouri pou polis, pou gwad. Men si m te nan peyi m, tout sa yo pa t ap rive m. Lè m bezwen fè l lakoz lajan m pa gen, m poko ka fè l. Se yon pèmi konbyen kòb y ap fè l? 2000 dola ayisyen. Men bon m pa gen anyen m ap fè. Men si m te gen yon bagay m t ap fè, m t ap gentan fè l deja. Aprè tout gwo bagay nou temwanye, nou di dyaspora a fè, se gras a yo ki koz ke nou gen kanal, se gras a yo tou ki fè nou pa retounen an Repiblik Dominikèn, yo sipòte nou anpil. Si w te gen yon mo ou t ap di dyaspora de remèsiman, kisa l ta ye? Bon, mo m ap kite pou dyaspora yo, so m ap di dyaspora yo pa dekouraje, toujou bay fòs yo nan kanal la, toujou bay patisipasyon pa yo nan kanal la, paske kanal la poko fini, kanal la se yon fyète pou Ayisyen e pou tout dyaspora tou, paske lè yo vini la yo kontan, yo tèlman kontan menm foto m konn ap fè pou yo, so gen yo konn ap ban m 20 dola ameriken, gen konn ap ban m 10 dola ameriken, se yon fyète l ye pou yo. Bon m toujou di yo pa lage, m di yo bon m voye yon bèl kout ayibobo pou yo, kenbe fèm pa lage. Radio Télévisionè remèsye w. M pa konnen si m te ka kite nimewo m nan. Wi ou ka toujou pale avèk nou, ou ka toujou pale. Ok.